Monchè, gen de pwoblèm, wi, gen pwoblèm, anpil pwoblèm. Donk, tout pwoblèm sa yo, mete yo de kote, paske yo toujou di w ke lè lenj sal se lave an fanmi, men Skah-Shah p ap janm Skah-Shah ankò. Skah-Shah Number One. Skah-Shah Number One se yon gwoup ki make pasaj li nan konpa dirèk. Youn nan gwoup ki jwe tandans sa pi byen pami tout lòt yo. Avèk yon son inik, san dout ki ekri yon bann bèl paj nan istwa mizikal ayisyèn nan, sitou nan ane 70 rive jiska kòmansman 1980. Skah-Shah fòmèlman pa egziste ankò. Pandan 47 ane egzistans gwoup sa, li pa janm konnen yon deseni san konfli antre mizisyen yo. Daprè Jean Michel Saint Victor alyas Zozo te deklare ke Skah-Shah fonksyone a imaj peyi a. Brèf, Skah-Shah se anplis rezilta divizyon kontinyèl ki make istwa konpa a. Sa pral kòmanse yon 25 desanm 1965, sou inisyativ Hugues Jackaman, yon gwoup ki te rele Lè Manfouben pral chanje non an Lè Chle Chle, epi lan dat sa egzat, se te twazyèm mini djaz aprè Ibo Konbo avèk Frères de Jean an 1963. De pakèt mizisyen lan gwoup sa pral bay nesans a Skah-Shah an 1973. Yvarcin Appolon, youn lan lidè inisyativ la kite Chle Chle an Ayiti pou l al enstale l lan Nouyòk. Kèlke tan aprè, li pral rejwenn Jòj Loubert Chancy, Jean Élie Telfort dit Cubano, Mario Malaya, Johnny Frantz Toussaint e Frédéric Meuse pou y al lanse gwoup Skah-Shah. Nan plizyè pwodiksyon nouvo gwoup sa, dirèkteman nan premye plak la ki se Gèp Panyòl, ki te sòti an 1974, yo te ekri sou li Skah-Shah ex Chle Chle d'Haïti. E lan lòt albòm yo, yo te vin anlve Chle Chle a. Depi nan fondasyon, Skah-Shah otopwoklame l number one akoz de siksè fou li yo. Albòm li sòti lan fen ane 70 yo ak kòmansman ane 80 yo se yon pakèt bann klasik pou tout konesè mizik. Avèk albòm Gèp Panyòl 1974, Lè 10 Kòmandman 1975, Mesaj 1978, rann Skah-Shah pran kontwòl mache mizikal ayisyèn nan. Malgre depa Yvarcin Appolon an 1980, albòm tankou Forever, This Is It, ki sòti touswit youn dèyè lòt 1980, 1981, yo menm tou te konnen gwo siksè. Monte an pwisans Skah-Shah nan fen ane 70 yo te entrige antouraj Tabou Combo a lan Nouyòk. Konkirans lan, ki te lajman alimante pa fanatik enkondisyonèl e pwomotè yo, ki te vin pran plas ant mizisyen de gwoup yo. An reyalite, li te yon batay pou kontwòl mache mizikal kapital komèsyal mond lan. Sou enfliyans kèk zanmi, Tabou Combo pral sòti yon mizik an 1975 sou albòm The Masters ki pral titre Wrong Number. Pou l te ka atake Skah-Shah ki di ke li se nimewo 1. Se yon peryòd kote Cubano ak pèp li a te trè enfliyanse mache mizikal la lan Nouyòk, avèk de tit ki te trè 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 popilè. Selon Cubano, chantè anblematik Skah-Shah, antre de gwoup yo te gen yon polemik sèn paske mizisyen yo te gen sa yo rele edikasyon. Polemik Skah-Shah Tabou a pa t vrèman dire tankou polemik Memwa Siko a. Byenke Skah-Shah te toujou yon gwoup tout melomàn adore, rivalite nan sen gwoup la menm te vrèman fewòs. Pou patènite gwoup la, te gen yon diskòd a chantè a ki se Cubano avèk Yvarcin Appolon. Sa sa vle di Skah-Shah? Skah-Shah vle di souverain de la peste. De la peste. Se mwen menm, mwen se pè fondatè Skah-Shah. Non Skah-Shah se mwen menm ki jwenn li nan diksyonè, se mwen menm ki rele gwoup la Skah-Shah menm. Lè n ap sòti plak Gèp Panyòl la, Loubert Chancy tient à ce que nou mete ex Chle Chle kanmenm. Men mwen menm m pa t ap rele l ex Chle Chle. Paske une porte doit être fermée et ouverte. Donk, efektivman, òkès la rele Skah-Shah sou Gèp Panyòl la. Men lè nou fè plak 10 Kòmandman an, paske plak Gèp Panyòl la, se te yon tranplen pou nou te fè vakans lan an jen. An novanm, desanm, nou fè plak 10 Kòmandman an, ki konfime Skah-Shah number one jiska nos jours, e tout moun, se plak sa a ki kouwone Skah-Shah, il faut dire Skah-Shah, tu es le roi, et cetera. Donk se plak 10 Kòmandman sa, pati sa ke Skah-Shah plante li, Epi li enpoze li, li vin Skacha. E Cubano ta pral abandone duel la. Non Skacha, toujou gon diskisyon ladan. Mwen menm, m pa nèg ki renmen diskite twòp, so m kite l pou Arsène. Arsène se yon konosko, se yon gwo ponyèt li ye. Ou konprann? Lefètke l se yon nèg, se yon ansyen rat li ye nan jwe mizik, sa di ke m toujou gon respè pou misye pa rapò a sa. Lefètke mwen m te lekòl kay frè, m te lekòl kay pè, paran m pa t tèlman m te jwe mizik, men misye li menm depi l piti l ap jwe mizik. So, misye di m, konprann, li te rankontre avèk Smith Jean Baptiste, Smith di l konsa ke li konnen ke Chluch de Haïti a rantre New York. Etan done ke Chluch le orijinal la nan New York, so li p ap bon pou nou menm, nou oblije chèche yon lòt non. So nou chèche non, chèche non. E Arsène jwenn yon non ki make SKACHA. SKACHA ki vle di Petit roi venant de l'Afrique. Epi misye pwopoze m li, m di misye, ah li bon, m diskite, m di misye m pa vle l non, misye di, ah li bon monchè bon. Epi la m di ban m ranje òtograf la, m mete SKAH, SHAH. Ou wè pou l ka byen balanse. Epi m mete X, epi m mete anba, m mete ex le Chle d'Haïti. Lè nan plak la, epi se konsa l sòti, epi bon. Epi se konsa bagay Skacha a koumanse. 6 an aprè fondasyon l, pandan gwoup la lan moman l, Yves Arsène Appolon ki se batè a kite pou l al fòme Skacha Number One Plus nan kòmansman ane 90 yo. Georges Loubert Chancy, Johnny Frantz Toussaint e Jean Michel Saint Victor di Zouzoul, 3 manm yo kite pou y al fòme Bazooka nan lide pou yo pa kolabore avèk Cubano ankò. Men se te yon Skacha sou yon lòt fòm ki te sòti 2 albòm ki se Plezi Gaye an 1993 e Solèy an 1995. Yo pa t vrèman albòm a siksè. Jodi a teknikman Skacha pa egziste ankò. Menm si Cubano pafwa bay kèk prestasyon avèk de mizisyen ki pa vrèman gen twò gwo eksperyans, men sèten mizisyen eksprime ke pwoblèm gwoup la se te konpòtman Cubano. Kounye a la, kòman relasyon w ye avèk chak mizisyen Skacha a? Cubano? Cubano, bon, Cubano se pou yon nèg menm lè nou te nan Skacha ansanm, nou pa t janm twò pale ansanm. Ou konprann? Nou te toujou, bon, zanmi, nou jwe ti tenis nou, ti bagay konsa. Men ki dènye fwa w pale ak Cubano? Ah, ba, bon, m gen lontan. Men sa pa vle di ke si vin gen posiblite pou ou menm avèk Cubano pa monte yon podium ansanm ankò. Sa misye ye? Bon, m te kwè menm Skacha m ye tou. Bon, m te kwè Loubè Skacha ye. Ok, pa egzanp. Yo pa ka envite m pou m jwe nan Skacha de Cubano. Non, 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 pa. Ma bon, sa vle di ke ou wè amalgam sa, tankou m ta di w, koneksyon sa pa egziste ankò. Li pa egziste, li pa gen menm bi, li pa gen menm, tout nèg pa gen menm vizyon an. Se chèche montre ke se ou menm ki tout un groupe, ok? Parce que la supériorité de quelqu'un ne vient ni de sa naissance, ni de sa fidélité à une étiquette. Le facteur déterminant, c'est la façon dont il se comporte. E Cubano li menm, li presize nan plizyè entèvyou ke li di Skacha p ap janmè refòme an konplè paske chak mizisyen nan benn nan konsève anbisyon yo pou y al fòme pwòp djaz pa yo. E inyorans anpeche ke yo bay yon bon egzanp. E l presize li menm li pou yon retou Skacha, paske li deja eseye lenposib deja pou retou sa a. E fòk mwen di nou tou ke plizyè plak, pwojè, solo souvan yo reyalize pa mizisyen Skacha an paralèl. Daprè AyiboPost, nan yon konvèsasyon l te gen ak Zouzoul, li te endekse mizisyen yo kòm rasin pwoblèm yo e ke nou tout responsab. Jean Michel Saint Victor rapòte ke endisiplin, fanm, lajan te toujou nan mitan konfli yo. A plizyè repriz, Skacha pèdi prèske 100 000 dola nan bal akoz endisiplin mizisyen yo, sitou Cubano. Sòti nan konpa dirèk, pase nan mini djaz, rive lan nouvèl jenerasyon, se toujou menm senaryo a ke djaz ap kraze adwat agoch. Anyen pa ka kenbe, anyen pa ka dire. Nou ka konte sou dwèt konbyen gwoup ki pase tès sa a jiskaprezan. E l pa anpil. Egzanp, Tabou Combo, Tropicana e Septentrional.